Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout moun. Se MJS ki antre lakay ou ak yon lòt ribrik. Men anvan nou kòmanse, n ap pran tan nou, n ap pran san nou, n ap salye chak grenn abòne. E n ap di w mèsi, mèsi anpil paske ou pral like pou nou, pataje, kòmante. Ou menm ki poko abòne, nou konseye w fè l, ou p ap regrèt. Tit ribrik jodi a se pa gen moun ki fasil. Gen anpil gason ki toujou ap di demwazèl sa fasil. Sa menm konn rive menm fanm ap trete fanm parèy yo de fanm fasil. Ebyen kite m di w ou menm ki gason. Ou konnen fanm ou kouche premye jou ou kwaze l la. Gen yon lòt nèg ki fè dèzane depi l ap file l, ofri l yon ekip avantaj, men sa yo pa mache, sa yo pa enterese l. Anpil fwa nèg sa konn pi byen kanpe pase w, pi matcho pase w. Ok donk li gen tout kalite ki pou fèl yon vrè gason men sa yo pa fè moun nan mache sa fè sa yo kòmsi li pa breeding fi a menm sa yo pa rive sou li jan de òf sa yo pa rive sou li ok nou menm medam yo nou konn kwaze yon nèg. Lè nou fenk, lè nou kwaze nèg la, nèg la ofri nou machin, li ofri nou kay, li ofri nou tèren, ok. Depi nou mande nèg sa yon lajan, li toujou ba nou l. Lè nou rive yon kote nou kwaze avèk zanmi nou, nou trete nèg sa de mawozo. Oh, m wè mawozo la wi pitit. Se kale m ap kale tèt li la aprè sa pou m ka vire dèyè m. Enben kite m di w, ou konnen nèg sa w trete de mawozo a. Gon fanm li te avèl menm jou fèt fanm sa l bliye. Ok donk si l bliye jou fèt fanm sa, sa vle di fanm sa pat janm konn jwenn anyen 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 nan men l. Èske nou konprann? Li pat konn jwenn anyen anyen nan men l. Anpil fwa nou menm medam yo, nou konn kwaze yon nèg, nou gen 2 mwa ansanm avèk nèg la, nèg la gentan mande nou maryaj. Pandansetan, Nèg la, menm nèg sa a ki mande nou maryaj sou 2 mwa, ok, nèg sa a ap mande nou maryaj sou 2 mwa, li gen yon fanm li ansanm avè l, li plase avèk fanm nan sa gen 3 zan, 2 zan, 3 zan, li pa janm mande fanm sa a maryaj, èske se pi bon ou pi bon pase fanm sa a? Non, m pa kwè se pi bon ou pi bon pase l, sèlman sa k rive se paske nan chak relasyon santiman yo toujou diferan. Ok donk mwen vle ke nou rejte tout vye pratik sa yo entèl fasil mesye sa mawozo ok donk pa gen moun ki fasil pa gen nèg ki mawozo sèlman yo jis santiman ke l te gen nan relasyon sa se pa li l gen nan tèl fas a tèl fas a tèl lòt relasyon ok. Donk, m panse ke se konsèy sa yo m te pote pou nou jodi a. N ap rewè ankò nan yon lòt ribrik. Bye tout moun.